Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Promote Plus lan. Jan nou te anonse l, n ap retounen pou yon dezyèm videyo pou montre w kijan ou kapab kreye iCloud ou. Nan dezyèm pati an, ale, c'est parti. Se fasil, ou antre nan paj dakèy telefòn ou, ou ale nan setting, si telefòn ou an franse se paramètres, ou defile monte, ou rive nan password and account, si telefòn ou an franse, li ap modpas e kont. Ou antre dirèkteman nan add account, si telefòn ou an franse, ajouter un compte. Epi ou seleksyone premye pati an ki se iCloud, ok? Lè ou seleksyone iCloud, ou wè create a new account Apple, oubyen si l an franse l ap créer un nouveau account ou kreye yon nouvo ID, ou klike sou li. Epi la, w ap mete dat de nesans ou. Dat de nesans w ap mete a, w ap mete yon vrè dat de nesans, yon dat de nesans ke ou fèt, paske si ou bliye password ou, se avèk li y ap poze w kesyon pou w kapab rejwenn password ou. Sonje toujou bay verite nan dat de nesans. Lè w fin mete dat de nesans ou konplè, ou fè next, epi ou pral mete non pa w ke w ap kreye ID an, ok? Mete non pa w ke w ap kreye ID an. First name ki se prenon, last name ki se non de fanmi lan. Lè w fin mete non e non de fanmi epi ou fè next, si se telefòn ou franse ou fè suivant. Ou wè get a free iCloud email. La se iCloud ki ap sijere w email iCloud la, ok? Sa se pa avèk email ke ou te genyen deja. W ap seleksyone dezyèm pati an pou w kapab kreye iCloud la, ok? La, w ap mete non pou w ka kreye iCloud la. Si w kreye l avèk non w, li pa mache, w ap mete yon chif dèyè l, paske si yon moun gen menm non avè w, li te kreye yon iCloud, li p ap mache paske fò chak moun gen yon iCloud idantik. Ok, m ap mete non m. Ok, m fè next. La, yo pa aksepte li, paske iCloud pa aksepte l, iCloud di gen yon lòt moun ki genyen l, epi m ap mete yon chif dèyè li. Ok, mete yon chif dèyè non m. Epi, nòmalman, li mache kreye email. Ok, lè l mete kreye email, w ap mete yon password kounye a. Password lan, fòk li gen yon lèt majiskil, epi fòk li gen yon chif, epi fòk password sa, li gen 8 karaktè omwen, si e pa sa, password lan li pa aksepte. Toutotan w mete yon password ki pi long, se toutotan password ou li plis an sekirite. Ok, m ap tape password mwen. Ok, lè m fin tape password mwen, m verifye ke password mwen bon, m fè next. Ok, kounye a la, m ap itilize etap telefòn lan avèk nimewo telefòn mwen pou yo voye yon mesaj ban mwen pou mwen kapab verifye kont mwen. Pou yo wè ke se byen mwen menm ki ap fè kont lan avèk nimewo telefòn pa m. Men fò telefòn lan li an mach paske pou yo voye mesaj an ba ou, ok? Kounye a ou pral rantre nimewo telefòn lan. Sonje ke si w mete nimewo telefòn lan, ou verifye email e telefòn ou, kote y ap voye kòd lan ba ou, nan yon ti tan, sa p ap pran anpil tan. Ok. Ou pa resevwa email lan, w ap retape l ankò, w ap verifye nimewo a ankò. Ok. Ou fè aksepte. Ok. Ou fè save. Lè ou fin rantre mesaj lan, ou fin rantre password lan ki yo voye ba ou lan telefòn lan, ou fè aksepte. Epi email lan, li kreye. Men email lan kreye, la ou poko fini, ou prale nan dezyèm etap pou ranpli yon lòt fòmilè kote w ap disponib. pou w kapab telechaje aplikasyon. Ou antre, ou fè back, ou antre nan App Store. Lè w antre nan App Store, ou pral download yon aplikasyon. Ou pral download yon aplikasyon. Epi l ap mande w pou mete ID w. Sa ou te kreye a, men sonje byen fò w konnen l iCloud lan. Ok, w ap mete password ou kounya. Lè w mete password lan, ou fè ok. Epi preview. Lè w ale preview, w ap gen yon dènye fòmilè pou ranpli pou kapab download aplikasyon ki se fasil. Ok. Nòmalman, li ap mache. Sa pral depan de koneksyon entènèt ou. Ok. La, w ap aksepte tèm ak kondisyon aplikab yo. Aksepte, epi ou fè next. Sonje ke fòk ou toujou seleksyone United States, ok, ki se peyi Etazini ki elijib ke ou lan kontinan Amerik lan pou kapab seleksyone. Ou fè next, kounya ou pral ranpli kondisyon yo. Kote y ap mande, ou pa bezwen mete kat de kredi, li toujou li seleksyone none. Epi ou pral mete nòmalman street. Byen ke se peyi Etazini ke ou te chwazi, w ap chwazi yon street ke ou mete. Pa egzanp, m ap mete Brooklyn. Street, m ap mete New York. Street optimal. Brooklyn. City. Ka mete New York. State, nou ka pran California. Zip code, fòk ou toujou konnen zip code state kote ou mete a. Egzanp, state California zip code li se 90001. W ap mete yon nimewo telefòn, men nimewo telefòn sa, fòk ou toujou mete l, paske pou ranpli fòmilè a nòmal, se yon nimewo telefòn Etazini byen si. Pa m nan se 305 848 51. Mete nimewo telefòn lan epi mwen fè next. Epi la, kondisyon mwen elijib pou m kòmanse download aplikasyon, ok. Enstale aplikasyon, kounye a w ap mete password ou pou kapab download aplikasyon. Ok. Kounye a, mande pou konbyen tan èske ou vle kite password la nèt sou telefòn ou, mete ou kite l nèt. Epi la, aplikasyon kòmanse download. Se fasil, rapid. Si ou pat gentan wè premye videyo a, m ap mete yon deskripsyon, yon link anba deskripsyon an pou kapab al wè premye videyo a pou konn kijan pou kapab kreye account Apple ou. Ok? Mèsi. Bye pou yon lòt videyo.